espesyal nan aktyalite ayisyèn nan. Premyèman, se sur la situation des Haïtiens se trouvant à l'étranger présentement, que ce soit des Haïtiens faisant partie de la diaspora, donc vivant en permanence sur la terre étrangère, que ce soit des Haïtiens en voyage à l'étranger, ebyen ki bloke lòt bò an, e akoz ebyen kesyon kowonaviris lan. Donk sitiyasyon sa li vrèman entèpele nou kòm responsab, kòm sitwayen angaje e pou nou wè ki mòd de tretman leta ayisyen chwazi bay resòtisan ayisyen k ap viv nan lòt peyi. N ap fè plizyè konsiderasyon. Premyè konsiderasyon an, n ap pran Lèzetazini, le Kanada, Lafrans, kòm se avèk yo nou trete de pli prè, e kòm peyi, m kapab di, ki zanmi nou ann Ayiti. Otomatikman, ebyen, pandemi an, li frape, yo voye yon kominike pa entèmedyè de anbasad yo, de konsila yo ki genyen anndan peyi a. Yo mande pou tout resòtisan yo, ebyen, reponn prezan pou yo kapab pran yo pou yo rapatriye yo. E resòtisan sa yo aranje yo, yo rantre an kontak avèk anbasad peyi yo, avèk konsila peyi yo, yo rantre nan peyi yo. Men nou menm, kisa nou fè? Resòtisan pa nou yo, keseswa sa k nan dyaspora an pèmanans, keseswa moun ki te al fè yon vwayaj, ebyen, li tou bloke lòt bò an, ebyen, nou pran yo, nou trete yo tankou chyen, nou trete yo tankou yo pa t moun ditou. Jodi an sa fè mal pou m wè kijan dyaspora ap kriye nan laprès pou mande gouvèneman ayisyen an pote yo sekou. Pandan ke dyaspora li te plante. E nou te toujou konnen depi w plante fò w rekòlte. Depi w moun swe pou w fò w chanje chemiz pou li. Dyaspora plante paske li kontribye anyèlman a dè milya de dola ameriken nan fè peyi Dayiti mache. Paske chak fwa yon dyaspora voye yon kòb bay fanmi li, ebyen li ede fanmi sa, se leta li ede. Chak fwa l peye lekòl pou yon timoun, patikilyèman o nivo primè, se leta l ede, paske konstitisyon an di lekòl primè gratwit. Chak fwa li gon moun ki mouri, moun nan pa gen kòb pou l fè antèman, li fè l, se leta ki ta dwe fè antèman moun sa. Ebyen li ede leta. Chak fwa, ebyen, genyen dè evenman, e m kapab di katastwofik ki frape peyi a, keseswa siklòn, keseswa tranblemanntè, dyaspora a li ede fanmiy pa l, ebyen diminye chaj sou do leta. Sa se yon premye manch. Dezyèm manch lan, leta peze kou dyaspora, yo pran 1 dola 50 sou chak transfè l fè. Tout lajan sa yo ap akimile. Men m pa kab konprann kòman pwodui dyaspora a, leta ayisyen, ebyen enterese a li menm e yo foure men ladan l tout longè e kou dyaspora li menm li gen pwoblèm, yo trete l an paran pov, yo trete l kòmsi l pa t itil anyen, kòmsi l pa vo anyen, kòmsi l pa gen okenn dwa anndan peyi a. Donk sa, li entèpele m e m te vle fè yon entèvansyon sou li. Nou mande gouvèneman an prese prese pou yo rewè politik yo pandan pandemi an vizavi de dyaspora ayisyen an. Fòk yo rewè politik yo pou dyaspora ayisyèn nan li menm pou l benefisye ebyen de mezi m kapab di dakonpanyman ke peyi Dayiti ap pran. E yo pa mande lòt mezi dakonpanyman. Yo mande yon sèl mezi dakonpanyman. Se ede yo rantre nan peyi yo. Ede yo rantre nan peyi yo. Malgre konstitisyon 1987 la li amande, nan amandman an ankò, li di ke pa gen okenn Ayisyen pandan l sou tè peyi Dayiti ki ka reklame l de yon lòt nasyonalite. Sa vle di, depi w Ayisyen, w Ayisyen nèt pou jiska lamò. De ce fait, ebyen se de bon dwa, keseswa moun sa yo te gen lòt nasyonalite ajoute sou nasyonalite ayisyèn nan, keseswa se de senp rezidan, keseswa se de moun ki te an vwayaj, ki se Ayisyen, se ba yo yon opòtinite etidye, ebyen ki metòd n ap ebyen mete an aplikasyon pou moun sa yo rantre nan peyi yo, e pandan ke n ap pran tout mezi sanitè tou pou anpeche ke si youn ladan yo ta kontamine ke li vin pataje maladi sa avèk lòt moun. Lòt bagay, nou tande Leta ayisyen premyèman te di y ap bay moun ki alakanpay 2000 goud, moun ki nan vil 3000 goud. Prezidan an sot bay yon konferans, li sot fè yon adrès a la nasyon yè, li di ke l ap bay chak moun nan peyi a 3000 goud. E lè m fin tande sa, fò m di w tèt mwen fè m mal anpil. Tèt mwen fè m mal paske mwen di ou pa ka fè yon pèp sa. Ou pa ka fè yon pèp sa. Yon pèp e se li menm ki pèmèt ke ou la kòm dirijan. Paske si yo ta mete yon espas vid, ou pa ka etabli tèt ou kòm dirijan espas vid la. Paske la où il n'y a rien, le roi perd ses droits. Donk se egzistans popilasyon an menm ki pèmèt ka gon gouvèneman. Donk le gouvernement doit agir pour le compte de la population. Pour le plus grand bien, pour le bien-être de la population. E jodi a se a sa menm nou dwe atann nou paske nou sòm ebyen o moman où l'on parle de l'Etat providence. E lè y ap pale de Leta pwovidans, se yon Leta ki dwe foure men l nan tout domèn, ebyen nan tout jan, tout mannyè pou pèmèt pèp la li menm kapab ebyen genyen yon kondisyon ki amelyore. Donk nan kèlkeswa sektè pèp la gen yon pwoblèm, Leta konsène pou l foure men l pou l gade kijan l kapab amelyore kondisyon. Si n ap, mwen menm m pa yon statistisyen, men an gwosomodo konsa nou ka di genyen 2 milyon, 2 milyon moun ki pi mal. Wè, nan popilasyon ayisyèn nan nou ka di gen 2 milyon moun ki pi mal nèt. Lè m di pi mal nèt la, se yon moun lè l leve, menm pou l bwè yon kafe, se lesyèl l ap monte pa do pou l bwè yon kafe pou yon jou. Donk, m panse ke si yo, si pa egzanp te gen yon volonte manifès pou te kapab ede moun sa yo, se pa konsa sa t ap fèt. Nou menm lè jounalis, nou konnen pase m, paske nou menm n ap pran tansyon lari a, n ap pran tansyon ebyen sosyete a, e d'heure en heure, de jour en jour. Nou konnen ke 3000 pyas pa reprezante anyen, pa ka fè yon bon manje ka yon malerèz. Yon ti poul peyi vann 1000 goud. Nou konnen 3000 pyas pa ka fè manje pou yon jou ba yon malerèz, pou yon jou dimanch. Ebyen, si tout fwa te gen volonte pou ede moun, yo t ap chèche moun ki pi mal yo. Nou menm ki se jounalis, afè nou pa bon tou. Men nou pa pami kategori ki pi mal nèt la, pase nou ka bwè yon kafe omwens. Ebyen, gouvèneman t ap mete yon estrateji an plas pou yo rekrite anviwon 2 milyon moun ki pi mal yo. Tan o nivo dè vil k o nivo, ebyen, e m kapab di, dè zòn rekile. E 2 milyon moun sa a, yo t ap gen yon metòd pou yo rive ede yo. Gen de moun yo pa t ap bezwen bay ni 3 milyon goud, ni 3000 goud, ni 6000 goud, ni 10 000 goud. Aktyèlman la a, nou nan kanpay prentan, gen de moun, se, si se agrikiltè li ye nan domèn agrikilti a t ap ede l. Pou pèmèt ke nan 4, nan 4 mwa, nan 5 mwa k ap vini an, moun nan ka jwenn manje pou l manje. Si moun nan se agrikiltè, paske aktyèlman la, m te ale e Pòtapiman, m t ap pale avèk moun yo, m te gen kèk moun Chardonnières ki t ap diskite avèk mwen tou. Moun yo gen anpil difikilte pou yo, ebyen, rive reponn a egzijans kanpay prentan. M panse yo ta prale jwenn moun ki nan domèn agrikilti yo, yo gade kijan yo ka jere yo an tèm agrikòl. Yo ta prale nan geto yo, kote ki gen mas pòv yo ki chita, yo ta pral rekrite moun sa yo, moun ki pi mal. Menm anndan geto a, genyen, ebyen m kapab di, genyen 3 nivo. Anndan geto a gen moun ki miyò, gen moun ki mwen miyò, gen moun ki pi mal nèt. Gen 3 nivo anndan geto a tou. Gen moun anndan geto a ki ka manje, genyen ki difisilman k ap manje, gen ki pa ka manje ditou. Ou ta pral chache sa k pi mal yo. E gen metòd pou yo itilize pou yo jwenn sa k pi mal yo. Ebyen lè w jwenn yo, kounye a la w ta pral itilize, ebyen ki metòd ou pral rive bay yo chak akonpanyeman w ap ba yo a. Lè sa tout moun t ap santi gon bagay ki fèt. Menm dans les plus grands pays, yo pa bay tout moun menm bagay. Ozetazini yo pa bay tout moun menm bagay. Paske toujou gen moun ki pi mal. Pandan pandemi an la, pandan konfinman, gen moun ki gen rezèv pou yo viv. Men gen moun ki pa gen anyen ditou. Se leta ki pou ba l manje pou l manje. Se leta ki pou ba l yon ti kòb. Se leta ki pou ba li. Tout moun pa gen menm tretman. Donk m pa ka konprann sou ki baz pou gouvèneman deside ke yo pral bay chak ayisyen 3000 goud. Mwen menm m pa bezwen 3000 goud la. M pa bezwen 3000 goud la. M pa bezwen l. M pa bezwen l e yo p ap ban mwen l e plen moun tou k pa bezwen l yo p ap bay li vre. Pou m di w gon demagoji nan jan, enben ap gen yon gon demagoji a la baz de sa k di a. Plen moun ki pa bezwen 1000 goud, 3000 goud la wi, yo p ap bay li. Paske moun sa yo omwens yo ka manje yon asyèt manje pa jou. Men moun ki bezwen l yo, enben 3000, tout moun sa yo k p ap bezwen 3000 goud yo, fòk yo kapab pran 3000 goud yo p ap bezwen yo pou yo ajoute l sou moun ki nan bezwen 3000 goud sa. Kote moun sa p ap jwenn 3000 goud ankò, l ka jwenn 12000 goud, li ka jwenn 20000 goud. Men gon fòmil pou ba li l. Sinon, moun ki pi mal yo ap toujou rete pi mal, epi paske lè m fè total, pa egzanp, ann di n ta pran 10 milyon moun nan peyi a, wi, peyi a pa 10 milyon moun li gen sèlman non, m di n ap pran 10 milyon moun y ap bay 3000 goud pa egzanp. Paske ap toujou gon kouch ki eksepte, yo konsidere ki pa ka jwenn 3000 goud la, ann di n pran 10 milyon moun, sa gentan bay 30 milya de goud. 30 milya de goud. Alò nan peryòd pandemi, pou 30 milya de goud kapab rive distribiye sou teritwa peyi Dayiti a, pou pèp la pa menm santi kijan kòb sa a pral ye, pa gon moun k ap santi kijan kòb sa a pral distribiye, ou pral annik rele yon kazèk oubyen rele yon moun di l, bon, ban m 10 moun bò lakay ou a, ban m 10 nimewo telefòn ki gen moncash, ban m 20 nimewo telefòn ki gen moncash, ò zòn nan pral gen 18 mil moun, zòn nan pral genyen 50 mil moun ladan l, nan 50 mil moun nan ou pran 30 moun ki gen nimewo moncash, ou bay yo chak 3000 goud. Ou al nan yon lòt zòn ankò, ou rele yon nèg ki se moun pa pouvwa, ou di nèg la konsa, ebyen, ban m 60 moun nan zòn ou an ki gen nimewo moncash. Pandansetan, zòn nan gen 80 mil moun ladan l, lòt moun yo menm se chen yo ye, yo pa pitit peyi a, yo pa gen dwa nan peyi a pou yo viv, yo pa gen yon jan pou yo fonksyone. Pandansetan, moun sa k pral ba w, ki pral ba w 60 moun nan, gen dwa 60 moun ki pi ka manje yo l ba ou. Paske moun sa yo se zanmi l, se mennaj li, se kouzen l, se frè l. Li ba w 60 moun ki pi ka manje yo, ò sa k pi pa ka manje yo toujou rete pi pa ka manje.